konnen desanm nan fèk antre, novanm fèk pase. E dat bagay sa yo wi. Ou pa bezwen fè kè sote. Pa esplike moun afè w, pa al legliz, pa al nan dyab, pa fè anyen. Annik toujou pran lari pou moun pa konn afè w. Konprann sa m di w la? Pa bezwen fè kè sote. Antoulèka, m p ap ka gad sa konsa. Antoulèka, fò m lapriyè. Lapriyè. Fò m lapriyè, wi. Depi w ap lapriyè, plis lannwi ap tire sou ou wi. Non. Depi m priye, depi m priye, sa yo p ap rive. M ap dòmi kè kalm. M nan kay pou kò m. Bay kay la fè bri. Ou tande moun ap fè bri, moun ap mache. Ou pa ka. Premye fwa m ap viv yon bagay konsa. Ebyen kay la gen dwa ante, sa pa vle di yon bagay ki gen pou sa pitit. Non, gen yon bagay. Pa gen anyen, pa gen anyen. M pa byen ditou, ditou. E ou pa fè m konfyans? M pa di w m pa fè w konfyans non, men sa m ap travèse a ou pa lan mwen. Ou p ap dòmi ansanm avè m leswa, se mwen ki pou di w sa m genyen. M pa ka konprann mwen menm. Lè konsa, pran kas ou met nan zòrèy ou fè mizik. Moute sou YouTube gade video, fè tout sa w gen pou fè men pa pri. Wi men priye sa, e pa dat lapriyè li ye pou moman non. E anwi w ap tire sou ou toujou. W ap montre moun nan w fèb. Antoulèka mwen m ap rive kote w moun p ap ka rete non. M ap ale. Ebyen dakò, pran konsèy mwen yo wi. Toujou pran lari, sòti, pa montre moun ou gen anyen. Pou tande mizik pitit, pa al legliz, pa al ka, bagay sa yo pa egziste vre. E tenten moun ap fè moun fè, pa gen pwoblèm cheri. M ale. Ok. Ou poko wè. Pentad mawon, ou poko wè. Ou fèk kòmanse wè. Bon, m pral rele Lòdi a kounya. Kòm pita li di l ap vin kote m, m ap tann li pita pito. M pral di l kò bagay la yo genlè kòmanse mache. Paske gen yon lide m ki di m kòmanse. M p ap di l si m konn Astrid la non. Ou poko wè. E mache pran nèg moun sèlman. Yo, sak pase menm? Kòman w bouje avèk madanm nan menm? Tout bagay byen poze bagay. Bagay poze menm? Yeah. Kòman fanmi an ye tout bagay menm? Bon, n ap frape la. Lè w ap pale de madanm mwen papa, bagay yo tèlman ap byen pase, bagay, m tèlman gen lontan m pa jwenn afeksyon sa yo. Oh. Mwen jwenn mayi moulen, yo, bagay nòmal. Avan yè papa, m t ap pase anba a menm. Kounya la menn, lè m gade m wè madanm ou menn. Kounya m kanpe l epi pou nou pale. Epi bagay sa yo, m kòmanse ap poze l kesyon. Kounya menn, epi manzè ap rakonte m yon seri de bagay. Jeff! Yo! Pi fò! Jeff! Yo, Jeff, men sa k pase konsa? Dat mwen wè w menn! Sa w fè la? Yo men! Kounya la menn, ou rele nèg la pou w pale l pou w byen l wi mesye. Madanm nèg la e mwen menm pye m ta fè erè sa. Ou di nèg la yon bagay sou madanm li, mwen kèlkeswa nèg la, ou ta di m yon bagay sou madanm mwen menm depi se chita pale, m ap tande w. Se pa pou byen tou, e pou mal. Pale a nèg la, l al fete a zanmi. Li plis pa anvi tande m tou wi. Li mele m avè l. Mesye, mesye, yo Jeff sa k gen menm? Kijan baz la ye, lejitim, tout nèg yo. Tout nèg nèt anfòm baz. Tout nèg nèt. Medam yo, medam yo. Mesye, mesye. Kot lòt ja? Lòt ja. Ah, ti fanm mwen an monchè. So, ou konnen m te pati. Kosa w bliye fanm sa ye menm? Bliye fanm sa, ti fanm dous mwen an frè. Ebyen kounya baz, lòt ja ye ti fanm mwen li ye kounya baz. Sa w di m la? Yeah man. Jeff monchè, pa ban m pati a pou pran fanm nan monchè. Ah Jeff, oh. Pipo, Pipo, ou konnen, bon, ou pat menm la menm. Hein, ou pat menm la menm, gade. Ou genlè pa pote anyen mwen menm. Ah, menm pa di madanm mwen m te kite l, bon, bon, kot madanm, kot madanm ou menm? Kot madanm pa w? Toujou anèl ou wi menn. Ah monchè, imajine w ou gen 14 an avèk yon fanm menn, ou pral kite l pou lòdi a menn. Non, non, non kanmenm sa. La wap pale de ansyen fanm mwen la, fò w gon respè, lè fini Jeff monchè, fòk ou kite bagay sa monchè, vagabon pa bon menn. Sa misye ap di m la menn? Sa vle di, ti vwayaj ou sot fè a la ki gentan chanje tout bagay sa yo menn. Ou pa menm pi pwa ankò? Non monchè, m chanje kounya papa. Non monchè, nou pa gen pran la ankò monchè. Oh, m pral fè l si m konnen w la wi menn. Ah, men non, se pa sa m ap di mwen menm, fòk ou chanje menn, bagay sa fòk ou kite l menn. Pipo ban m di w yon bagay. M pa gen chanje la monchè. Se mwen, monsieur le trompeur wi menn. Non monchè, pa gen bagay Non sa pa bon pou ou, non sa pa bon pou ou. Yo! Fò banm ti chemiz sa wi menn. Depi w rive lakay ou mèt tou retire l ban mwen. Kèt m sa chanje pawòl la. Ret byen viv a madanm ou menn. Kite lòt medam yo frè. Bagay sa pa bon ankò menn. Yo chanje menn. Yo chanje lavi w menn. Bagay sa pa bon ankò. Bay pede ap mache twonpe moun nan menn. Kèt. Madanm ou renmen w menn. Ou gen madanm. Ah mwen al prezante w patnè patnè m nan papa oh kot pyè m fè la? Kot patnè w la fè la? M te chita la wi menn. Ah bagay misye misye ap pale yon pakèt bagay mwen ki pa menm bagay menm. Yo menn kèt fò rive lakay la wi menn nan fò n rive nan baz sa. Men anvan chanje lavi w papa bay twonpe fanm sa kite l madanm ou renmen w. Se li pa fòkè a mesye. Konsa cheri. Kòman w ye m wè figi w konsa? M poko manje. Poko manje. Bon m te di w tann mwen m ap pot kòb la pou ou. M ap pot 1000 goud la pou ou. E pa de bagay m sot fè la m jwenn 1000 goud la pou ou non. Nan boutik la papa, m gentan kouri vann yon bagay rapid vit epi m pot 1000 goud la pou ou cheri. Oh oh. M pap mete l nan men w non, ban m mete l nan pòch ou pou ou paske jan m wè w la ou bagay. Cheri kòman w ye la menm? Ti zozo moune sa yo, e lajan yo ye? Oh cheri, 1000 goud m ba ou wi. E si manman m te kenbe m kounya? Manje maten m pa koute m 1000 goud non. Wè, e kounya menm pandan mwen fin pran 1000 goud la la epi m gentan pase pa dèyè, m pa fè m pa fè anlè non paske si m si m fè anlè, yo ka wè m. M pase pa anba kounya m pot 1000 goud la pou ou wi. Sa yon sakrifis M pase la kounya m antre, hein? Yon sakrifis li ye kanmenm, men sa pa lajan oh. Bon m ba w 1000 goud la cheri, sa w fè menm? Kisa w vle m fè? Ah cheri, pou m fè ti bagay. Ki bagay w ap di m la? On timoun ou ye wi, fò w konprann on timoun ou ye wi. Oh oh! Enben cheri, bon 1000 goud la m ba ou a, e pou m fè ti bagay la wi. Pou w fè ti bagay, e pa avan yè m bo w? Ou pa pran wòl timoun ou non. Avan yè m bo w, kounye a w bezwen fè ti bagay. Ou poko ka fè bagay sa ti gason. Oh oh! Enben si l twò piti m mèt mete sou li ankò. W ap mete sou li? Oh oh! Konbyen m met sou li konsa? On 500. 500? Wi. Ou pa wè kot manman w mete kòb yo? Ah cheri, manman ap kenbe m. L ap kenbe w. W ap pran premye 500 goud ou sere l, w ap pran dezyèm. Chak jou pran yon kòb. Ou pran 500 goud, fè 500 dola. Ok. E si pandan m ap pran l lan epi m soti deyò konsa epi yo wè m? Ou pa konn sot deyò? Non. Epi tou, ou konnen depi w nan peyi sa pou w gen fanm, fò w fè sakrifis pou fanm nan. Ou pa wè jan m bèl? Ou pa ta renmen m bèl chak jou? Bèl vre wi cheri, bèl, yon bèl ti bagay wi. M poko ka fè bagay avè w. Tann ou gen 21 an tande cheri. Ok. Ou gen 15 an pou kounya la? 15 an wi. Ebyen. Oh mwen, mwen. Ou ka fè bagay sa. Mwen ret 6 an wi. Talè m al fè bagay avè w la, ou mouri sou vant mwen. Talè m al fè bagay avè w la, pandan n ap dòmi, lè m leve demen maten, ou benyen m a pise. Ou poko gen laj pou bagay sa yo. Bagay sa yo poko pou ou cheri. E vre sa w di a wi. Menm sa vle di pou m ba w 500 met sou 1000 goud la ankò? Wi. Sa pa menm ka ban m manje. Li pa menm ka ban m manje maten an la. Enben ok cheri men m ale m al gad sa m ka fè e nan se boul m ta pral jwe kounya m tou pase. M ta pral jwe boul kounya m tou pase ba w 1000 goud la kòm ou di m met 500 sou li. M ap fè yon jan kanmenm si manman m kenbe m tou. Kite m paske m renmen w. Al degaje w cheri. E mwen vle fè ti bagay la avè w wi. Al degaje w. Lè w gen 21 an m ap fè l. 21 an? Ap 20, 21, gen 15 an? 16, 17, 18, 19, 20, 21. 6 an wi. Wi. Hey, m pral ba w kòb nèt. Li prèske rive. M pral ba w kòb nèt cheri, m ale. Wi, ok. Ok. N ap ale. Ah, aprè 6 an wi? Wi cheri. Ok, m ap ba w 500 dola? Ok, m pral fè tout sa m konnen. Wi. Ok. Wouyy, kot gwo po sa sòti? E ti bagay ou ta fè? M fin kale tèt, m ap kraze komès manman w lan nèt. Mawozo, bezwen fè bagay. Ou wè m ran w? Milo cheri, ou pa wè love la vin pi bèl? M wè sa. Jan n ap viv kounya a, mwen dakò pa twonpe m, ou dakò ret avè m sèl. Ou wè sa m di w la? Lanmou m pou ou. Sa gen la a? O blomay. Ki bagay w ap ban m la? Pwoblèm m gen nan dèyè w ap ban m la men baz. Sa w genyen menn? E manman m ki mete m deyò lakay la baz. Oh! Poukisa menn? Poutèt yè yon pwogram m gen m al nan pwogram nan poutèt sa m antre a dizè manman m mete m deyò menm dan m poko bwose depi maten non menn. Wap menm di m sa m gentan sispèk sa men sak pase menm pouki granmoun sa yo menm toujou konsa menn yo. Vin al pran tout rad mwen voye deyò kounya se yon kote m met rad yo la m vin jwenn ou la pou m konn si w ka banm fè de twa jou lakay ou. Sa? E pa gen pwoblèm tou monchè, ou konnen m pa ka, ou konnen m pap ka blo w monchè. Kay pou ou e patnè m ou ye monchè. Okontrè, kote John te rete a, li. M ap ba l chanm John nan cheri. M ap ba w chanm John nan ok. Kay pou ou, ou mèt fè nenpòt 3 mwa menm. Nan senpleman paske m pa t gen lòt moun ki pou ede m men m pral de rad yo menm k ap vin lakay la. Pa gen pwoblèm monchè, kay pou ou monchè, kay pou ou ouvè kò w monchè. Okontrè, pa gen pwoblèm monchè. Okontrè w ap byen pale mwen mwen sèvis lè m pa la monchè. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou menm. Yeah, respè, amen. Kiyès ki pral bay sèvis la? Kiyès ki pral bay sèvis la? Bon nèg wi cheri. Sa m fè pou li? Bon nèg, m pale w. Se yon bon nèg wi mesye. Ey, gade. Byen jwe. La, m gentan konnen m asire la. Madanm mwen pral gen sekirite tight. 24 sou 24 Kerwill pap ka antre nan kay la. MKKK! Yes!